Go. Salut, salut. Nou, jodi a mwen pote yon bon ti videyo pou nou. Ki videyo li ye? Se yon videyo epis lakay. Men videyo epis sa, sa se vèsyon pa manman m. Se pa konsa mwen menm mwen fè epis mwen, men sa se konsa manman m fè l. Kisa li itilize? Jan nou wè nou gen lay, nou genyen pwawo, nou gen bon lay, sa se lay lakay lan, lay, kijan l rele ankò manman? Lay vyolèt. Nou genyen yon ti zonyon, nou genyen pèsi, nou gen piman dous, piman pike. Epi nou ajoute bon engredyan sa ki rele echalòt. Bon, mwen menm m pa konn mete l nan pa m nan jan m di an. Men manman m di lè w mete l nan epis, li bay epis bon gou. Epi lòt engredyan n ap mete, n ap mete yon ti magi. Epi jan nou pral, sa nou pral ajoute, se vinèg. Rete swiv pou nou wè rezilta final la. Bon, n ap kontinye avèk pwosesis epis lan. E jan nou ap gade la, mwen sot byen lave l. Pa bliye fòk nou byen lave epis lan. E pa bliye jan mwen t ap moutre nou. E kòm engredyan, nou gen pèsi, nou gen pwawo, nou gen zonyon, nou gen piman dous, yon koulè vè lan avèk wouj, epi nou gen lay. E nou gen yon ti echalòt, nou gen zonyon, epi kisa nou gen ankò? Epi m panse se tou. E jan w ap gade a, nou gen plis pwawo avèk lay. Plis pwawo avèk lay nan epis sa. Nou pral mete li nan blendè pou nou pile l. Bon, jan nou wè an, epis la fin blende. Mwen te bliye mansyone ke te gen yon ti piman pike ladan li. Epi, pou nou te blende epis la, nou te itilize vinèg. Epi nou te mete poud magi sa. Sa se vèsyon pa manman m. Se konsa li menm li fè epis li. E rezon ki fè ke ou wè epis la vè konsa, se paske nou te, mwen, I mean, li te ban m mete anpil pwawo ladan l. Ok? Mwen pral moutre nou rezilta final. M pral moutre nou rezilta final la. Wi, manman m di konsa ke li manke tou e pwavon kisa? Pwavon wouj e jòn. Ki pou ba li, ou konprann, konbine tout bèl ti koulè sa yo. Nou te plis itilize pwavon vè avèk yon ti pwavon wouj. Ya, se li nou te genyen nan moman. Men ou kapab itilize pwavon jòn nan e pwavon wouj ki pou ba li, pou blende koulè yo, fè li pi bèl toujou. M pral vide li nan po pou m moutre nou rezilta final la. Ok, mwen mete li nan container, nan bokal li, jan n ap gade an, wè. Li bèl, li gon bèl koulè vè. Jan mwen te mansyone anvan, li jis manke yon ti pwavon jòn e wouj pou te blende koulè yo. Men li bèl. Epi li santi bon. Nan mòd Emily, la couleur de ça et le goût de ça, li pa ka pa fè manje bon. Sa se vèsyon pa manman m. Mwen gen pou mwen vini avèk yon lòt videyo epis pou nou. Fwa sa l ap vèsyon pa mwen, m ap moutre nou kijan mwen menm, Sè Loudmi Charles, fè epis li. Tchaw, tchaw, babay!